Pèp ayisyen jodi a di, sa nou vle, se pa sinistre. Sa nou vle, se solidarite pou kriminèl k ap touye moun ann Ayiti bay tè a blanch. Si nou se zanmi pèp ayisyen, se pou nou koute vwa l, pou nou respekte l. E kòm pèp ayisyen respekte tèt li, li pa parèt ak yon kwi pou l vin mande sinistre, li kanpe ak dinyite l pou l mande solidarite, menm. Ou wè kouman blan yo rayi nou menm nèg nwè? Mwen wè wi. Mwen wè ke blan yo rayi nou wi. M pap pran lalin pou fwomaj. Ou bezwen travay pou mari w. Ou bezwen m ba w pèmi pou w ouvè magazen an. M pa ka ba w pèmi sa a, men pou m montre w ke m pa gade sou koulè po moun pou m fè jistis, mari w m ap ba l travay, l ap respekte disiplin nan, tankou tout moun dwe respekte lalwa. Sa rele yon moun ki jis. Sa rele yon nèg ki sivilize, ki t ap sivilize blan nan tan sa a. Pou yo te kapab kenbe zansèt nou yo nan lesklavaj, yo te antere yo vivan, kite tèt yo deyò, fè chyen manje yo. Se konsa jodi a, nouvo kolon yo, ki se poutchis avèk konplis poutchis ki pa ann Ayiti tou, yo fè konplo, yo fè konplo jiskaske nan Site Solèy, an 1994, yo kapab touye frè n, kite kadav yo atè jis kochon manje kadav yo. E pou pase nou nan betiz, olye yo arete kriminèl yo, yo arete kochon yo. Listwa sa a, li sanble tankou de gout dlo. Se pou sa nou menm jodi a k ap fè listwa, nou menm jodi a ki gen yon peyi, nou pa kapab bliye zansèt nou yo, nou pa kapab bliye Tousen Louvèti, nou pa kapab bliye responsabilite n, nou pa kapab bliye kouman Tousen li te bon avèk moun ki te bon avè l, men l pa t aksepte pou yo pase chenn lesklavaj nan bra frè l san l pa leve kanpe. Ayibobo pou pèp ayisyen. Ayibobo pou jenès peyi Dayiti Toma. Èske nou se yon pèp ki pa gen peyi? Yon pèp ki pa gen peyi, se yon kokoye san nannan. Èske nou se yon pèp ki pa gen listwa? Yon pèp ki pa gen listwa, se yon kokoye san dlo. Èske nou gen nannan? Èske nou gen dlo? Lè m gade kijan nan Boston aswè a, nou rankontre antre nou, malgre diferans, tankou Ayiti ki piti, ni youn ni lòt pa te janm pitimi san gadò.